M ap salye tout zanmi, mwen salye tout telespektatè nou yo. Nòmalman, mwen kontan jodi an pou m salye nou e pou m fè nou pa de yon bagay ke m santi sou kè m pou m pataje avèk nou. M imajine sa tris nan dènye tan sa yo, pou m ap gade m wè gen plis moun ki fè prèv ke yo pè Satan pandan ke yo pa gen krentif pou Bondye. Reyalite vi a, ou pa oblije pè Satan. Se pou Bondye pou w chèche gen krentif. Paske lè w gen krentif pou Bondye, li pwoteje w anba tout riz Satan. Jodi a anpil moun pran Som 91, tout moun ap chèche rantre anba parapli Som 91. Men yo bliye pou avoir la protection demeure en Psaume 91, il faut pratiquer ce que dit l'Écriture dans le Psaume 34, verset 8. Si w bezwen jwi bonè ki nan Sòm 91 lan, ou ta sipoze aplike presèpt ki nan Sòm 34 vèsè 8, ki di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Zanj Bondye ap kanpe otou pou veye, pou pwoteje moun ki gen krentif pou li yo, pou pwoteje yo lè yo nan danje, lè yo nan malè. Jodi a, pawòl Bondye pwomèt moun ki anba lonbraj Bondye, y ap jwenn repo, y ap jwenn pwoteksyon, yo p ap pè maladi k ap tonbe sou moun gwo midi, tout yon seri de bagay. Ou vle pou jwenn pwoteksyon sa a? Èske w gen krentif pou Bondye? Ki moun ou ye nan Bondye? Kisa w reyalize ou vo nan sa w antreprann pou Bondye? Ki angajman w pran pou Bondye kòm moun ki gen krentif pou li? Epi w vle pou jwenn pwoteksyon ki nan Sòm 91 yo? Atansyon, m swete w reflechi. Paske si jodi a ou wè anpil moun ki di yo kretyen, yo p ap pran tan pou yo tande yon ansèyman. Jodi a, pil kretyen, petèt nan peyi y ap viv lan, pa gen tan vre pou nou ta jwi yon etid biblik. Men chita pou yo tande kèk ansèyman, menm atravè lèzond, yo pa pran tan pou sa, ou pa konsakre tan pou sa. Epi w kwè kon gen malè, w ap espere pou Bondye ta trè sansib pou ou. Gade! M pa vle nou pran Bondye pou sa Bondye pa ye a. Pran Bondye pou sa li ye a non. Mete, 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 mete tèt ou an plas pou reflechi pou wè si gon moun ki trè sansib pou l fè volonte Bondye, avèk ou menm ki lage kò w jan w ye, nenpòt kòman sa l fè l fè. Ou pa gen twòp sousi pou fè volonte Bondye. Ou kwè Bondye ap kite moun sa a an peril epi pou l vin delivre w oubyen pou l delivre w menm lè avèk moun sa a? Non. Fò w sibi konpòteman w, fò w sibi tanperaman w, atitid ou. Donk, ou pa oblije pè Satan epi ou pa menm gen krentif pou Bondye. Ou pè pandemi, ou pè maladi, ou pè mouri, epi menm yon ti krent ou p ap eseye genyen pou Bondye. M ta swete w reflechi. Petèt sa rive pa tout moun ki pral pran swen pou tande sa. Ou menm ki gen krentif pou Bondye deja, priye Dye, konsakre w pou w gen plis krent toujou. Paske la crainte de l'Eternel est le commencement de la sagesse. Ke le Senyè kapab ede w konprann moman sa yo, kote tout fo pwofèt ap fè la une de l'actualité, ou wè moun plis kwè nan fo pwofèt, moun k ap fè deriv yo, ke yo tande yon homme de Dieu. Yo pa bay enpòtans avèk ansèyman ki te bay. Yo pa menm sonje ki sijè mesaj ki te preche a. Men yo tande sa pwofèt entèl te di, nèg k ap fè deriv, nèg k ap fè kòb, k ap fè pil lòbèy, ke Labib te gentan di nan fen tan ap gen sa yo. Mwen menm si yon moun ta mande m kisa m ta dwe di avèk fo pwofèt sa yo k ap fè aktyalite, gen moun k ap di se pou leta ta fèmen yo. Non, mwen m ap mande pou leta ouvri opòtinite pou mesye sa yo kontinye fè deriv, paske Bib te anonse l ou pa ka kanpe anfas pwofesi yo. Fòk yo fèt. Fòk gen nèg k ap fè deriv sa yo. Men ou menm ki konnen w gen yon lanfè a evite, yon syèl a ganye, ou konnen w gen benediksyon pou w jwenn, menm lòske ou son sove, ebyen, ou bezwen pridan avèk sitiyasyon sa yo. Se zanmi w konsèy sa ke m pote pou ou zanmi w Belizaire Pierre-Ilus. Mèsi.